Sispann detwi. Paske Bondye pa lwen non pou l retounen. Nou pa pale sa n pa konnen. Pale sa nou konnen ak sa nou wè. Paske nou kritike moun twòp. M rele Yolande Alcin Gabriel. Pierre Alan Gabriel, Frè Gab, non atis li. Alò jodi a m vin esplike nou ki bi, ki rezon ki fè linèt nwa sa a te nan zye Frè Gab. Kounye a ou konn ki bi ki fè linèt nwa a la, alò etanke paran timoun nan pou tande tout bagay sa a k ap di e tout sa n ap di yo se pa laverite yo ye. Sèl li menm mwen genyen, bagay yo fè m mal lè n ap kritike konsa. Alò e sa k fè m vin esplike nou bi linèt nwa sa a. È, m akouche frè Gab. Lè m fin akouche l, tout moun konnen apre akouchman, doulè a sitèlman di, kounye a on ti dòmi vin pran m. Antan m kouche nan chanm mwen, dòmi an pran mwen, kounye a la, yo mete frè Gab nan yon bèso. Nou konnen gon bagay ki rele fò timoun nan rann dlo a. Yon dlo avè yo, avan yo ba li dlo pou yo, pou l bwè a, nou tout moun konnen, tout ti bebe endistenkteman lemond antye konnen l. Kounye a la, antan l nan bèso l, kounye a menm nan dlo a, li vin rann dlo a. Men te gen yon sè m ansanm avè m. Kounye a la, lè m pantan, m jwenn sè m nan chita sou pwent kabann mwen. Lè m mande sè m nan sa w genyen, li di m wi, Alan ki rann ou dlo, alò m ap etire rad dlo a e li rann nan bagay sa yo. Lè m gade, m wè se yon dlo jòn. Kounye a sè m nan ale, li etire rad la sou li, mete lòt rad sou li. Se de la etan, yo vin pote dlo bouyi nou konnen yo konn bay timoun nan pou bwè e lè l fin fèt. Kounye a aprè, an demen si Dye ve, yo ban m egzeyat, m vin lakay mwen avèk pitit mwen nòmalman. Vini m vini avèk pitit mwen, m tou voye l ka pedyat li. Pedyat la toujou al nan pedyat a pitit mwen. San ke m pa t konnen ke pitit te gen oken pwoblèm. Lè konsa pedyat la voye m vin ba l beny solèy. Lè pitit mwen kòmanse ap nan 6 mwa, 7 mwa bagay sa yo, kounye a la, Bondye te wè ki pitit li te t ap ban mwen an, kisa pitit mwen an te ka remèt nan sosyete a, nan mond detwi sa a, nan mond m pa konnen ki mond li ye paske mond kritikan sa a. Pou fè bèl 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 ekip zanmi, kounye a m gon zanmi m ki di m konsa ke ann al nan yon lòt pedyat non avè Alan. M mande poukisa, li di m a m pral mennen pitit pa m, mwen menm mennen pitit pa w la, yon kòlèg de travay mwen. Kounye a vrèman, m mèt te di, pou te fè enteresant lè m te nan mond la, m apiye pitit mwen bèl bebe m bagay, ale nan lòt lopital. Lè mwen rive nan lòt lopital la avè l ka yon lòt pedyat. Lè m rive, doktè a di m konsa, poukisa ou mennen Alan? Mwen di, on ti fyèv li genyen. Li di m, O, madanm, pitit ou a malad nan zye. M ale kay doktè a, doktè a di m si l pa opere, l ap avèg. Ou menm kote l di m l ap avèg la, pa gen anyen enposib a Dye. M konnen sa doktè a di m nan bouch, men Bondye si l pa vle l fè, li p ap fèt. Kounye a la de la etan, m tonbe ap mache ka doktè zye avè l. Tout doktè zye yo voye m ale m frekante tout doktè zye. Menm lè m rive m al an pwovens nan doktè Brega, Brenda, kounye a se lè sa Brenda di m madam si nou pa opere nan zye a l ap avèg wi. Kounye a m di bon, m di papa Alan si genyen pou fè kòb la nou prale nan premye lopital ki te di nou ke si Alan pa opere l ap avèg la ann ale la pito pou fè operasyon an. Vrèman, nou antre soti Okay, n al jwenn premye doktè a. Lè nou rive vrèman, doktè a di nou, pa gen pwoblèm. Kounye a, lè l di pa gen pwoblèm, kounye a la m pran frè Gab, nou rive. Lè nou rive, kounye a menm nan, doktè a ba nou randevou kòmsi pou n al fè egzamen. Lè l ale pou l al fè egzamen an, kounye a pou to somèy frè Gab ka revele pou l opere l, sa pa janm ka moute desann. Li toujou rete la, sa vle di pou pitit mwen te avèg. Men m konnen o non de Jezi, li pa t ap avèg. Paske sa lòm di, se pa li Bondye di. Kounye a la, m pa fè ni de ni twa, lè nou vin gade nou wè to zye a, nan yon ti nivo li ka opere, n annik rele doktè a, doktè a di nou wi, antre lopital avè l. Lè nou antre lopital avè l, kounye a la, doktè a ale, depi nan aswè l fè preparasyon pou yo pa ba l anyen pou l manje. Kounye a la, demen maten, yo pran l, yo antre nan sal operasyon avè l. Mezanmi o! Nou pa mande m pawòl. Se zantray mwen k ap koupe. M pa bezwen di w, nou konn doulè manman. M ale nan antre avè l nan sal operasyon. Mwen antre a 5 è nan sal operasyon, li 10 è, li 11 è, doktè a poko janm vin avè l. Lòt malad gentan sòti, li menm li poko sòti. Lè m wè sa, papa l li menm al kache. Mwen menm, fanmi m ankadre m, mwen kanpe a kòd nan ren. Lè doktè a resi parèt, m pop m pran doktè a nan kòlèt. M di, di m ki bò? Sèlsis? Fas Vila? Nan ki ponp m ap, nan ki ponp finèb m ap, m ap mete l? Doktè a di m, non, madam Gabriel, poze, poze. On lòt moman, lè m gade, m wè y ap vin ak pitit mwen an. Lè yo vin avè l, pitit mwen an poko janm revni. Pou m wè nou moute sou rezo sosyo pou n ap pale de detay manti san nou pa konn anyen. Lè yo vin avè l kounye a l pa janm revni. Dyab la te konnen l te gen batay la men o non de Jezi batay la se pou nou l ye. Viktwa a se nou k pou te kenbe l e m fyè de tèt mwen. Lè m ap gade grenn pitit gason an, fils unique de la famille, m pa gen de, m pa gen twa. Kounye a la, lè pou Alan revni, Alan pa ka revni. S on enfimyè a 6 è du soir, nou tande, li jwenn de mwayen, li di m prepare yon ji sitwon. Enfimyè a ale, l al anba pla pye Alan. Lè l tonbe grate l, li grate l, li grate l. Li di moun li konnen an, l ap rele l an premye wi. Kounye a nan grate l enfimyè sa a, Bondye beni w. Pase si enfimyè a pa t la pou l te grate pye l, pitit mwen te tou pa t la. Kounye a menm kote a l revni l di, Manmi! Menm kote l di m manmi an, m foure bibon ji sitwon an, l bwè de! An menm tan, pitit mwen an revni. M al panse l. Panse je a, se vire tounen. Fò m al panse l. Paske m vin pa t gen fòs. Lè y ap etire pansman an, pou m wè m gen kouraj pou m ap gade pitit mwen an, m santi m pa kapab. Papa a di pa gen pwoblèm, n ap pran enfimyè. Nou pran enfimyè la pou etan ki vin òganize l lakay li. Chak lè y ap fè l, m al kache nan yon ti tou. Mezanmi! Zantray mwen koupe l ap koupe. Men Letènèl te ban m fòs kouraj. Letènèl te di m l ap voye yon gason, yon gason ki rele gason nan mond la, pou l bay pawòl la, e pawòl la ki pou l manyen tout branch. Menm si nou pa vle wè l, se vre. Alò jodi a, m esplike nou bi linèt nwa a, pou nou pa konnen ke pou n ap pale sa k pa sa, pou n ap repete sa k pa sa. Sela etan, kounye a la, zye a kòmanse geri. Lè zye a kòmanse geri nan pwofondè, kounye a la m al kay doktè zye avè l, sa vle di kounye a la pou yo ale pou m chache kristal. Kounye a m chache l. Lè m prale, m deran dlo nan zye. Se vire tounen, m konn ap kriye. M di, Letènèl dèzame, seche dlo a nan je m non. M vle dlo sa a pou l pa soti yon kondanasyon nan lavi m. M di, valè pitit moun, valè pitit sè a frè m ki gen yon bagay diferan. Alò pa m nan, se zye a ki pou fè m konnen l pa moun nan sosyete a. E Letènèl pral leve, pral m leve m an dinyite, wi. Letènèl pral leve tèt mwen. E kounye a m fyè de tèt mwen. Lè m ale, m fin chwazi vè zye kristal la. Doktè a, lè l vini jwenn m ap kriye, li di m, Madam, ou pa bezwen kriye non, fini w fini. W ap sitèlman kontan. Mwen vin jwenn de mwayen kounye a menm, pitit mwen al lekòl, pitit mwen adapte l trè byen, pitit mwen fè tout klas li. Li fini kounye a, l al nan inivèsite. Paske tout sa k fèt la, Satan enplike ladan l. Mechan an enplike ladan l. Men o non de Jezi, nou genyen batay la. Kounye a la, pitit mwen fini, pitit mwen wè pozisyon l te kanpe a, se pa t pozisyon pa l, Letènèl rachte l nan men mechan yo. Kounye a, pitit mwen vin jwenn de mwayen, li pran liy dwat la, liy dirèk la, bon liy nan. Kounye a, pitit mwen vini, l adapte l trè byen nan pawòl Bondye. Fèt la, Satan enplike ladan l. Mechan an enplike ladan l. Men o non de Jezi, nou genyen batay la. Kounye a la, pitit mwen fini, pitit mwen wè pozisyon l te kanpe a, se pa t pozisyon pa l, Letènèl rachte l nan men mechan yo. Kounye a, pitit mwen vin jwenn de mwayen, li pran liy dwat la, liy dirèk la, bon liy nan. Kounye a, pitit mwen vini, l adapte l trè byen nan pawòl Bondye. Jounen jodi a, si m chita la, m fyè de tèt mwen pou m di ke, a, m s on dam. Wi, pitit pa konn fòse manman non. Men kote m wè Letènèl sòti avèk pitit sa a, fò m ta engra anpil pou lè m ap mache pou m pa t ap leve de men m anlè. Pou m ta balanse, e lè m ap balanse m santi m fyè, m santi m gou, m pa t janm konnen. Sinon, Bondye te bon konsa. S on sewòm li ye nan lavi m. Kounye a pitit mwen vini, pitit mwen fin fè tout aktivite l, kounye a pitit mwen marye. Pitit mwen marye, kounye a m fyè, m pa ka di m gen yon pitit, m gen de pitit. M gen yon pitit fi, m gen yon pitit gason. Frè Gab premye. Sè Carla dezyèm. An se sans m fyè de tèt mwen lè m ap mache pou m ap pale kòman pitit mwen bon pou mwen e kòman m bon pou pitit mwen e m fyè de pitit mwen. E jounen jodi a m espere m wè tout moun ap di se te ka gangan, se te flite a pafen, se te je l li t al fè pou l te fè hit. Non pa gen sa pyès. Hit ki genyen an se Letènèl dèzame ki ba l hit la. Tout esperyans nou wè l genyen an, se Letènèl dèzame ki ba li l. Pa gen ankenn anyen de afè fo oungan, fo sesi, fo bagay ap detwi l. Sispann mezanmi, sispann detwi, paske Bondye pa lwen non pou l retounen. Nou pa pale sa n pa konnen, pale sa nou konnen ak sa nou wè, paske nou kritike moun twòp.